Maria Miranda ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. André Michel ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa. Ago, ago, papa. Ti pitit ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Reginald Boulos ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Martelly ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa. N ap pare tann yo. Ago, ago, papa. N ap pare tann yo. Ameriken ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Kanada ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Lafrans ban nou kou a. Kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa. N ap pare tann yo. Ayibobo, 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 ayibobo. Lè Kolonbyen yo, lè lapolis poko arete, se pa lapolis ki mennen, ki arete Kolonbyen yo remèt bay lapolis. Se pèp Jalouzi ki arete ansasen yo. Se Petyonvil, moun Jalouzi met ansanm, yo kanpe, yo di non, yo p ap kite. Ou konn jan pèp ayisyen renmen Pè Lebrun? Yo di m p ap touye yo non, n ap kite yo pou yo ka al pale, pou yo di ki moun ki mennen yo vini. Se t ap pi gwo gras nèg yo t ap jwenn si jamè pèp sa te touye Kolonbyen yo. Sa vle di tout sa yo rele sèn de krim nan, tout prèv yo, tout temwanyaj pou n te konn kote ansasen yo soti, t ap efase. Ebyen, nou maten an, nou la a, 13 jiyè 2023, pou nou salye kouraj chak militan. N ap poze yon kesyon piblikman avèk yon ansanm de direktè jeneral, de minis, de zansyen minis, de sekretè deta, delege depatmantal. Sa Jovenel te gen avè nou? Poukisa jodi a se de moun ki pa t gen anyen prèske, ki pa t ap jwi de Jovenel Moïse, ki sèlman ap manifeste afeksyon n? Di Letènèl dèzame, ou touye yon moun se pou trèt ou touye l, li siyen, li di sa m p ap menm ba l tou sa. Paske Jezi konn sa k trèt, li konn ki konsekans, ki sa trèt fè l sibi. Ebyen maten an, n ap kontinye nan kad mobilizasyon an. Paske te gen yon batay, chak 7 nou fè yon aktivite jiskaske nou rive nan komemorasyon an. Nou remèsye tout gran lakou, lè m pale de gran lakou, m ap pale de lakou Grann Sentàn Charitab. N ap pale lakou Sikri, lakou Souvnans ki te resevwa. N ap pale lakou Boran Balenbe. N ap pale lakou Sent Filomiz nan Limonad Katye Moren. N ap pale Twou di Nò. N ap pale ak tout lakou sa yo ki te resevwa nou. Lakou Monbad, lakou Omòl. Ki te asepte tout kote nou konnen te gen de lanp, gen de moun yo ki ap fè de sakrifis k ap kondwi lanp, lanp Jovenel Moïse la. Gen moun, ou ka kwè, ou ka pa kwè, nou pa di w chak moun granmoun. Men sa nou konnen, gen moun ou gen dwa pa wè l tonbe, men w ap wè l ap seche debou. Gen moun ki pou tounen Kayen. Gen moun ki pou tounen, kòman dirèj, yo p ap touye yo, yo p ap bat yo. Gade, men endinyasyon, se sa k ap manje yo. Ebyen, n ap kontinye avèk mobilizasyon an. E se poutèt sa nou anonse nou an pou pale avèk yon ansanm dòganizasyon pou ke le 20 jiyè k ap vini an, ap gen plizyè manifestasyon k ap nan lari a. Nou menm, branch pa nou, nou menm n ap rasanble anba limyè lalin. Gen lòt k ap soti di kote Pèleren. Gen lòt k ap soti, gen k ap rasanble Channmas. Genyen tou k ap rasanble anba Kafou, pon, Vyadik, Kafou Ayewopò, Kafou Madichon. E fòk nou pran inisyativ, n ap reflechi pou nou konnen èske nou pa petire. Paske toutotan sin madichon sa ki anba vyadik la, l ap toujou gen efè sou peyi a. Paske nou di se yon dat madichon. Moun sa yo k t ap rasanble, yo di si Jovenel pa ale, y ap mouri. Èske jodi a moun ki te di sa yo, èske y ap viv? Èske popilasyon ap viv? N ap batay, nou pral batay kont Ariel. Poukisa n pral batay kont Ariel? Nou pa pral goumen kont Ariel paske l gen 2 zan opouvwa. Men nou pral goumen, tande byen mesye dam. Gen 2 enstitisyon prestij anndan peyi a, gen 2 enstitisyon repiblikèn peyi a ki di yo gen konfimasyon, yo gen konviksyon, yo gen sètitid ke gen yon nonm ki rele Ariel Henry ki patisipe nan yon krim, nan yon asasina. Lè n al chèche konnen, se Jovenel Moïse. Dans tous les pays du monde, depi yo akize yon nonm dasasen. Si l te nan yon pòs pou kont li, l ap demisyone. M pa bezwen di w, yon nonm ki enkilpe. Nou genyen DCPJ, atravè ankèt teknik, syantifik ke l mennen, li rive etabli klèman ke mesye Ariel Henry patisipe nan touye Jovenel Moïse. Nou genyen Ozetazini, yo ta pale de pwokirè, men an Ayiti nou gen komisè gouvènman. Nou gen komisè gouvènman, ki se te mesye Belfort Claude, atravè yon rekizitwa senplistif ke l fè, andeyò de rekizitwa denfòme, pou moun ki gen langaj jiridik yo, li fè yon premye rekizitwa enfòme, li sezi kabinè denstriksyon sou asasina Jovenel Moïse. Ki moun li pran? Li enkilpe Ariel Henry. Li refè yon sa yo rele yon rekizitwa sipletif. Li voye bay komisè gouvènman an, li di li rafime de enfòmasyon l genyen an. Li konfime enfòmasyon l genyen an ke mesye Ariel Henry te nan kominikasyon avèk Félix Badio ki se youn nan sispè enpòtan asasina Jovenel Moïse. De ce fait, 2 zan apre, lè Ariel t ap moute, nou pa t ka denonse Ariel, nou pa t ka di l asasen, se nòmal, Ariel te enstale kòm premye minis. Men par la suite, avèk ansanm de enfòmasyon ke laprès, ke enstitisyon dispoze, nou panse li pa nòmal, an plen venteyinyèm syèk, pou nou tout dakò ke gen yon asasen ki nan tèt yon Leta, ki nan tèt yon gouvènman e ki gen kontwòl sa yo rele pouvwa sou sa nou rele la légitime violence oubyen légitime de la violence. Li gen menmiz sou lapolis, li gen menmiz sou komisè gouvènman, li gen menmiz sou ministè lajistis, se li k ap nome jij, se li k ap nome komisè gouvènman, se li k ap bay lapolis lòd. Nou pa ka aksepte nan tèt peyi a pou se yon kriminèl k ap dirije peyi a. E se poutèt sa manifestasyon 20 jiyè a, n ap mete avèk tout moun pou ke nou pèmèt le mond antye, pou nou sinifye la CARICOM k ap ranfòse Ariel Henry, padon, k ap ranfòse Ariel Henry kòm asasen, pou nou sinifye a lòganizasyon de l'OEA, ki se òganizasyon emisferik nan Karayib e Amerik Latin nan. Answit, pou nou sinifye òganizasyon mondyal sa a, ki se l'ONU, ki te genyen li menm atravè Konsèy Sekirite l, ki te kreye Biwo Entegre Nasyonzini pou pataje gouvènman an avèk Jovenel Moïse ke yo pral asasinen l la nan men l, ebyen ki jodi a k ap envite Ariel ap soti, ap flannen, ap vole tankou zwazo, alòske tout moun konnen depi w nèg gen, yo gen soupson dasasina sou do w, ou fèt pou mete w a la dispozisyon de la jistis pou ke jistis tande w. Mande, sa mande, sa mande. Ariel Henry nan touye Jovenel veye pou l pa sove. Mare, mare, mare Ariel Henry sa pou li pa sove. Ariel Henry touye Jovenel veye pou l pa sove. Mare, mare, mare Ariel Henry sa pou li pa sove. Timothy Vop touye Jovenel veye pou l pa sove. Mare, mare, mare bann asasen yo pou yo pa sove.